Bonswa mes amours, kòman nou ye? E bonswa, bonjou, sa pral depann de lè nap gade videyo a. Nou sou chanèl Radio Télé Succès, non pa m se Alazi Philbert. Mwen pote yon resèt pou nou ki vrèman efikas. Yon resèt kote ou gon tèt fè mal kap domine w, tout sa w fè pa mache, w ale kay doktè, ou bwè konprime, sa pa mache, ebyen nou pote yon resèt gratis ti cheri pou ou. Ebyen, abòne avèk chanèl la non, pou w ka gen plis enfòmasyon. Abòne, kòmante, epi pataje l bay lòt zanmi. Se fason sa wap ede nou avanse wi. Ok, nou pote yon resèt pou ou ki vrè vrèman efikas pou tèt fè mal kap domine w la, tèt fè mal sa atwòs sa kap domine w la, kap panike w la. Yon tèt fè mal e ou paka dòmi nan nwit. Ebyen, men solisyon an wi. Wap bezwen yon grenn zonyon. Yon grenn zonyon sèlman wap bezwen. Epi wap bezwen yon vè, epi wap bezwen dlo. Ebyen nou pral montre w kòman pou prepare l wi. Mini sa se zonyon an m te gentan kale l. Resèt sa map ba nou an, si nou fè tout sa nou fè l pa mache pou tèt fè mal la, ebyen sa se kle. Avèk sa nap jwenn solisyon avèk tèt fè mal sa kap domine nou, kap panike nou an. Tèt fè mal sa ki fè nou paka dòmi nan nwit lan. Ok, men solisyon an. Wap rache zonyon an. Wap rache l. Pa bliye abòne avèk chanèl la e patajel pou plis zanmi ka wèl se konsa wap ede nou grandi avèk chanèl la men kòman nou rachel. Kite yon kòmantè di ki medikaman w ta renmen epi map vin avèl pou ou. Ou rache zonyon an byen rache. Si w ka rache l pi fen toujou, ou rache l pi fen toujou. Rache zonyon an, byen rache. Ou ka fè l nan po kòm rafrechi. Apre sa, ou vide dlo ladan l. Si w bezwen bwè l pandan tout jounen an oubyen ou bezwen fè 2 jou ap bwè l, ou fè plis. Ou ka rache 2 ou 3 zonyon epi nan yon po ki pi gwo epi w mete plis dlo ladan l. Men kòman l ye. E lè w fin fè l konsa, ebyen w ap kite l fè yon ti tan. W ap pran l kòm rafrechi pandan tout jounen an. Apre sa, ekri m nan yon kòmantè, w a di m ki rezilta w jwenn. E pataje l avèk tout zanmi yo. Tout fanmi w ki gen yon tèt fè mal k ap domine yo, tout sa yo fè pa mache. Ebyen sa se kle, sa se yon solisyon li ye pou tèt fè mal. Zonyon, ou rache zonyon an, ou mete l nan yon po oubyen nan yon vè, epi w plen dlo, epi w bwè l kòm rafrechi. Ebyen men solisyon an wi. Ciao! Yon lòt fwa.